Bonjou. Maten an mwen salye nou dans le précieux nom de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, ke lapè Bondye bay la kapab repoze nan kè nou. Nan non Jezi Kris, salye pou m di ou, kenbe lafwa nan dènye tan sa a. Jezi Kris pa lwen pou vini. Nou kapab konstate l'accomplissement de tous les prophéties bibliques kòm siy ki make retou de Jezi Kris. Alò, kretyen partou, se le moman pou ke nou avanse, malgre les difficultés, pou nou avanse an plen no nan batay la, malgre flèch ènmi an ap tire. Men an nou avanse, paske Jezi Kris li reyèl. Jezi Kris se pa yon mansonj, Jezi Kris se pa yon istwa envante, li pa yon fab. Menm jan Satan itilize anpil moun ap fè konnen, ap di, listwa de Jezi Kris se bagay envante, se bagay loksidan pote ban nou. Men Jezi Kris se reyèl, se yon reyalite. Le retour de Jésus Christ li absoliman reyèl. Jezi Kris ap retounen. Jezi ki gen pou retounen vin chèche legliz li, vin chèche pèp li. Li te di, m al prepare yon plas pou nou. Si sa pa t vre, Jan 14, mwen pa t ap di nou sa. Li reyèl, Jezi ap retounen pou bon. Kenbe batay la, an avan, ann ale, ann ale, malgre jan sa ye, an avan kretyen yo, pèleren, an avan dans la route, an avan. Vil nou ye a, mond lan se kòmsi se yon vil. Se yon vil kondanasyon deja fèt. Nou nan vil destriksyon an, n ap pati pou la ville de la sécurité éternelle. Ebyen, pandan nou sou wout lan, n ap jwenn anpil flèch. Pandan nou sou wout lan, ènmi an l ape voye anpil tantasyon sou wout nou, l ap tire anpil flèch pou dezoryante nou, pou dewoute nou. Men an nou kenbe, an nou pike pou pi devan. Si ta gen pèleren k tonbe sou wout la, ranmase pye w, kanpe ankò pou batay, pou kontinye. Bouch ou deja genyen gou san dè blese. Ou pa ka rekile, distans ou rive la, se distans pou w avanse. Avanse, Jezi Kris ap lonje men ba ou, pou di w avanse. Jezi Kris la ap retounen, se yon reyalite absoli. Menm jan l te vini, l mouri, l resisite, l monte nan syèl, l ap retounen vin chèche nou. Ann kenbe lafwa, kenbe fèm, pa dekouraje, pran kouraj. Ou menm ki dekouraje, pran kouraj, ou menm ki abati, repran espwa. Listwa de Jezi Kris, li pa fab, li pa envansyon imèn, se yon reyalite absoli. Prepare nou a la rankont di Senyè. Bondye beni nou.